Pè, amou, limyè. M salye nou tout ki branche jodi ankò. M rankontre nan yon nouvèl videyo. M ap pwofite ekskize m pou kalite vwa a paske m on jan anwe. Men m te twouve ke li enpòtan pou m fè videyo sa pou nou. Nou gen lontan nou pa pale, nou gen lontan nou pa kwaze. Jodi an, tankou w wè nan tit lan, m vin pale w de yon sijè ki ase enpòtan pou mwen, ki se reyalite timoun k ap evolye nan lekòl kay mwen. M chwazi sijè sa paske se yon sijè ki te nan tèt mwen yon ti jan lontan, men egalman pou m kase jodi an mit ki vle di ke depi yon timoun nan lekòl kongreganis, se ke se yon timoun ki alèz, se yon timoun ke paran l gen gwo mwayen. M te temwen yon seri de reyalite pandan 14 an ke m pase anndan lekòl kongreganis. Jodi an m vin pataje yon anekdòt avè nou ke m panse ki kapab pouse nou reflechi a kalite sosyete ke nou ap evolye ladann nan, e si gen mwayen pou sa, eseye pote yon chanjman nan tip de mantalite, nan stereyotip ki nan tèt nou an. Reyalite an se kisa? Timoun ki lekòl nan lekòl kongreganis, patikilyèman nan lekòl Kay Mè, m kapab di jiska 80 a 90 pousan timoun sa yo, se de timoun ke paran yo deside fè yon kantite efò pou ofri yo yon edikasyon ke sosyete nou an di yo ke lekòl sa a bay ki de kalite. Sa ke m te temwen pandan ke m t ap evolye nan lekòl sa a e ki te make vi m anpil, se lè y ap retounen timoun pou lajan lekòl. Donk, si timoun nan te rich, si paran l te rich, yo pa t ap janm rive nan yon sitiyasyon pou yo ta va retounen timoun nan pou lajan ke li pa peye lekòl. Ki lè yo konn fè sa? Nou rive lekòl nan maten, nou fin monte drapo, nou priye, epi nou kòmanse swiv kou. Pandan n ap swiv kou an, se gade w ap gade w ap wè swa sekretè lan oubyen sansè disiplin nan parèt nan klas lan avèk yon lis epi l kòmanse site non timoun. Yo di pwofesè an jis ekskize, epi yo kòmanse site non timoun entèl, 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 epi lè yo fini yo di prenez vos sacs, rentrez chez vous. San okenn lòt eksplikasyon, paske tout moun te deja konnen pou ki rezon ke timoun sa yo oblije rantre lakay yo, ki se paske paran yo poko te gen mwayen pou peye frè ekolaj lan. M pa konnen si gen pi gwo imilyasyon ke sa pou yon timoun, pou yon jèn fi ki konnen ke li ap frekante yon lekòl ke yo di l ki de kalite, ki sesi, ki sela nan yon grand vil. Epi pou akote kamarad li, pandan ke l ap swiv kou, li trè konsantre. Apre sa, yo jis vin rele l, yo fè l kite klas lan, yo chase l tankou s on, m kapab di tankou s on chen, pou l rantre lakay li. Yo pa janm asire yo ke timoun sa ke w di rantre lakay li an, èske nan lè sa paran an disponib? Èske genyen moun k ap asire sekirite timoun sa? Paske ou annafè kanmenm avèk de jèn fi. Yo jis fè timoun yo rantre lekòl lan e yo asire yo ke moun ki nan baryè lan fè timoun yo sòti pou yo rantre lakay yo. Lè yo gen kòb lekòl lan, y a tounen. E si landemen yo tounen, yo fè yo menm bagay lan. Jiskaske paran an genyen kòb lekòl lan, li peye. Sa, pou mwen, se te yon gran imilyasyon. Donk, nou menm, e m pwofite salye tout paran ki, nan yon sans ou nan yon lòt, te fè efò pou ofri timoun yo yon edikasyon ki de kalite. E m ap salye manman m sou trak sa, ke m konnen ki te toujou, li te toujou di m sa. Li rantre nan sòl, kote ke l ap touche sòl la an out, lekòl ap louvri an septanm, pou l gentan prepare ane lekòl lan pou m pa fòseman tonbe nan sitiyasyon ke m ap pale la. Men te gen lòt kontrent paske m pa t lakay mwen, m se timoun ki te sòti andeyò, m pa t lakay mwen, e gen kontrent kay, gen kontrent manje, gen lòt bagay ke m pa chwazi pale nan videyo an. M te jis vin di nou pou nou kòmanse pran konsyans paske. Timoun yo se menm nou menm nan, timoun ki lekòl lise an, timoun ki lekòl kolèj lan, timoun ki lekòl anndan lekòl kongreganis lan, yo fè plizoumwen fas a menm reyalite an nan yon fason ou nan yon lòt, paske nou tout nou la se ekselans lan ke paran ap chèche, se bòn edikasyon oubyen bòn fòmasyon ke yo di yo ke tèl lekòl ou tèl lòt lekòl ap chèche, e an fonksyon de mwayen yo, e pafwa yo konn menm mete makouti yo kote men yo pa ka rive, jis pou yo bay timoun nan yon bourad, pou yo wè kisa ke timoun nan kapab devni nan sosyete an. Donk, m ta swete lè nou wè timoun ki kay mè, kay frè, kay pè, nan lari, pa jis met nan tèt nou ke se gòs de rich, se timoun ki alèz, paske si timoun nan te alèz, si paran l te gen lajan, mwen menm, pitit mwen pa ta pral la antanke rich. Li pa ta pral la, paske se pa la meyè. Men, kont teni de reyalite ke nou ladann nan, se sa ki pi, pami pi pa bon yo, se sa ki pi pasab. Se te sa ke m te pote pou nou nan videyo sa. N ap gen pou nou kwaze nan yon pwochèn videyo. M swete nou pè, amou, limyè. Tchaw, tchaw.